Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou JB. Jodi a m pote yon ti videyo ki vrèman enteresan pou nou e ki pale de viza tranzit Kolonbi a, kidonk m pral montre nou kòman pou nou menm nou kapab telechaje viza nou pou kò nou san ke nou pa bay raketè manje yon goud, yon santim. Avan tou w ap ekskize m pou absans mwen paske anpil zanmi ap mande m sa k pase, ap ekri m sou TikTok, Facebook, apa ou pa wè m sou rezo yo. Nou la, nou konn kòman bagay yo ye, nèg ap goumen, nèg ap lite. Videyo sa, l ap anonse retou mwen sou rezo yo, sou TikTok, Facebook, YouTube, etc. Ebyen, m pral montre nou konpatriyòt mwen yo, nou konnen quand il s'agit de formation, enfòmasyon pou fòme, enfòme la grande communauté haïtienne, c'est toujours avec plaisir mwen menm mwen toujou fè sa. Ebyen konpatriyòt mwen yo, san pèdi tan, san pale anpil, ban m montre nou kòman pou nou pran lè nan randevou nan anbasad e padon nan anbasad Kolonbi ki nan Sendomeng ou di mwens Chili e ou di mwens e nenpòt kote w ap viv la si w bezwen viza tranzit la. Se yon bagay ki byen senp. Pou kòmanse, w ap monte sou Google ou la, ou tape Embajada e Colombia, padon, Colombia en República Dominicana. Depi w fin tape Embajada de Colombia en República Dominicana, kounye a la ou klike sou li. Lè w klike sou li konpatriyòt mwen yo, l ap mache, n ap kite l mache. Entènèt la yon ti jan lan, sa ka pèmèt ke videyo a pran twòp e yon ti tan anplis. Enben kounye a la, li vin ba ou imaj sa. Lè l ba w imaj sa kounye a la, li ba w call ki se apèl e direction ki se direksyon, save, etc. Epi ou prale nan website, kote ki di website la la kounye a, ou klike sou li. Baw. Si telefòn ou an espanyòl l ap di sitio, si l an fransè l ap di, e m pa sonje kòman l ap, swa l ap di sit, yon bagay konsa kèlkonk, etc. Epi lè w klike sou li konpatriyòt mwen, jan m te di nou entènèt la yon ti jan lan, pran ti pasyans. N ap kite l mache. Epi kounye a la, li vin ba w yon meni deroulant. Nan meni sa l vin ba ou a la kounye a konpatriyòt mwen yo, an nou swiv avè m, sa m ap fè, kounye a m pwale kote k di konsa, Consulado de Colombia en Santo Domingo. Enben kounye a la, m klike sou li. Baw. Depi m klike sou li kounye a la, yon bagay ki byen senp, m ap tann li fè yon ti mache, konpatriyòt mwen yo, n ap wè m toujou ap fè yon ti jwe ekran. M toujou ap fè yon ti jwe, m toujou ap fè yon ti jwe ekran, se yon fason pou l pa etèn, paske depi l etèn, m ap rekòmanse, videyo ap rekòmanse nèt. Enben, lè w fin klike sou kote ki di Consulado de Colombia en Santo Domingo, ou fè yon ti desann, epi la, ou pral jwenn kote ki di Agende su cita. Ou di mwens, e pran lè, e pran lè, e pran lè a. Enben, sa w ap fè, ou jis klike sou li. Ou klike sou li, konpatriyòt mwen yo, l ap mache. E kounye a la, li vin ba w yon lòt meni. Nan meni l ba ou a, m fè yon ti agrandi l pou nou ka byen wè sa m ap fè a la. Ou prale kote ki di solicitar cita. Kidonk, pou pran randevou a. Kidonk, l ap di w pran randevou a. Kote pou pran randevou a, ou klike sou li. Ou klike sou li, konpatriyòt mwen yo. Nan eskize mwen si m jwe ekran anpil, paske si l etèn, m ap oblije refè videyo a nèt. E èske w konprann? M pran nan sa pandan plizyè fwa la. Enben, kounye a konpatriyòt mwen yo la, li vin ban mwen yon lòt meni. Meni l ban mwen an la kounye a, se la m pral antre done pèsonèl mwen. Done pèsonèl mwen se kisa l ye? Kote la, premye sa l di m, li di m konsa, tipo persona. Tipo persona, kidonk n ap wè l ban m yon ti flèch la. M al klike sou ti flèch la, li ban m general. Li ban m general, enben, m mete general la. N ap vanse. N ap byen pase la, konpatriyòt mwen yo. Kidonk, se yon fason pou n evite pou blofè e raketè pa al nan manje lajan. M wè gen nèg sou rezo a la ki gentan ap file grif yo la, ap mande moun 200 dola ameriken pou yo pran yon lè pou yo. 100 dola ameriken, 150 dola. Pandansetan, yon bagay ki gratis, yon bagay avèk yon telefòn Android ki nan men w, oubyen yon nenpòt tip telefòn ki nan men w lan, depi l sèlman l ka monte sou entènèt, oubyen yon konpitè ki nan men w, depi w ka monte sou entènèt avè l, ou kapab pran lè a san w pa bezwen ba okenn raketè manje lajan w. Ann aprann, ann edike tèt nou. Kounye a la, lè m fin chwazi jeneral la, dezyèm kesyon, dezyèm bagay la di, tipo documento. Kounye a la, ki tip de dokiman ou gen? Kòm se paspò, m pa konnen si tout fwa Sendomeng ou gen rezidans, e m pa konnen tou, mwen menm kòm se paspò, e m panse anpil nan nou gen, padon, lè n klike sou meni deroulant lan kounye a la, l ap di nou, pasaporte ki se paspò, cédula ki se kat didantite, cédula extranjería, kidonk si se yon etranje ki bezwen pran lè a, pa egzanp, yon moun ki gen dwa yon lòt nasyonalite e ki bezwen pran lè a, eksetera. Kòm se paspò, m ale kote ki di pasaporte a. M klike sou pasaporte, l ap mache, eksetera. Kounye a la, n ap tann li fè ti mache, konpatriyòt mwen yo. N ap tann li fè ti mache. Videyo a pran ti jan long, rès la m sure ke se sou kanal YouTube la nou pral gade l. Nou konn kanal YouTube la deja, ki se Frantz JB. Se sou kanal YouTube la nou pral ka fin wè rès la. Ebyen kounya sa m pral fè la, mwen jis ale kounya lè m fin seleksyone ki tip de dokiman m genyen an. Ah padon, li te tounen dèyè paske m peze barre de recherche la san m pa rann kont, ki pa pwoblèm, paske li pa sòti, li still toujou menm bagay la, se sèlman m ap remete jeneral la, m te mete jeneral, m remete l, kounya lè l di m tipo documentos, e documento, m te chwazi pasaporte, nou konnen ki se paspò, e n ap mache konpatriyòt mwen yo, n ap mache, n ap mache, jan m di nou an m fè ti souke l pou li pa fèmen, depi l fèmen m ap oblije nan refè videyo a nèt. E kounya la, lè l fin ban m, kounya la, kote l di número documento. Número documento a, kidonk, se kounya la se nimewo paspò. Paske si se paspò w chwazi, se paspò w genyen, w ap mete nimewo paspò la. Kidonk, si se rezidans ou te genyen, si se rezidans ou te genyen, w ap mete nimewo rezidans la, si se rezidans ou te chwazi. Kounya la, l di w nombre. Nombre a se non, kidonk sa nou di prenon Ayiti a. Nombre a se prenon w, epi kote yo di apellidos, ki se sinyati w, ki se sinyati w la w ap mete non de fanmi w nan apellidos sa. Enben kounya la lè yo di teléfono, se nimewo telefòn ou, eksetera, si se telefòn mobil, si se telefòn lakay ou, dimwen si se telefòn selilè oubyen sa nou rele pòtab la. Epi yo di correo electrónico, asire nou konpatriyòt mwen yo. M toujou vle nou asire nou, lè n ap mete imèl nou, mete yon imèl ki valide, imedyatman yo voye mesaj la ba nou pou nou menm pou nou jwenn li. Mete yon imèl, se pa lè w fin mete l pou w sonje, woy, a, m pa gen, imèl sa pa sou telefòn nan non, woy, m te bliye kòd la. Non. Bat pou nou mete yon imèl nou konnen n ap sonje pou lè y ap voye mesaj la pou nou, paske se sou imèl ou y ap voye mesaj la ba nou, sa nou rele correo an español la, yon bagay konsa. Epi, la yo di dirección de residencia. Dirección de residencia se adrès kote w ap viv la. Nou konprann? Adrès kote w ap viv la, nan dirección de residencia, se la se li moun ap mete. Kounye a yo di país de residencia. Kidonk, depi w ap viv Sendomeng, menm si w pa rezide, kidonk, kòm se la ou pral pran viza, enben, kounye a yo di país de residencia, yo mete seleksyone, m ale nan ti flèch la, m klike la. Ann pran egzanp la. Yo ban m tout sòt de peyi, men m pral chache República Dominicana paske se la m ye. On egzanp. Paske se la moun nan k pral fè tramite a, egzanp, se la l ye. Kounye a la, l di República Dominicana, m klike sou li, m pran li. Nou konprann timoun? Byen gade wi, byen pran san nou, byen gade. M klike sou República Dominicana. Kounye a la, li di mwen, Departamento de Residencia. Departamento de Residencia, kidonk, nan ki depatman m ap viv? Nan ki depatman m ap viv? Menm jan kòm si lè w di Ayiti gen depatman sid, depatman lès, depatman wès, depatman nò, eksetera. Kounye a la, ou mete, gen plizyè la. Yo ba w la Azua, yo ba w Bahoruco, Barahona, Dajabón, Distrito Nacional, Duarte, El Cerrillo, Elías Piña, etsetera, etsetera, etsetera. Kidonk, ann pran egzanp, m ta chwazi Elías Piña. On egzanp, m chwazi Elías Piña paske se yon depatman yo di m chwazi. Men ou menm, se depatman kote w ap viv la pou w mete. Kidonk, si w pa sonje l, si w pa konnen l, ou fèk al nan zòn nan, oubyen ou fèk al Sendomeng, mande on moun. Mande on moun, depatman kote n ap viv la, kòman l rele? Èske w konprann? Dimwen sa nou rele estado. Nou konprann an espanyòl sa yo rele estado. Kidonk, m mete Elías Piña on egzanp, kounye a yo di m ciudad de residencia. Ciudad de residencia, kidonk, se zòn nan, se komin kote w ap viv la. Èske w konprann? Kounye a la, yo ban m tout non komin ki gen nan zòn nan, yo ban m Aguacate, yo ban m Amaseyes, Aniceto Martínez, Aniceto Martínez, Arroyo Grande, Arroyo Morón, Arroyo Seco, Aserradero, etsetera. Ann pran egzanp, m chwazi nenpòt, men ou menm w ap chwazi sa ki koresponn avèk depatman kote w ye a. Epi lè m fin fè sa timoun, bagay ki pi enpòtan ankò pou nou pa bliye, wè ti kote nou wè ti kadreman sa la, fòk nou kochte l. Fòk nou peze sou li pou nou kochte l. N ap wè la l di konsa, consiento que mis datos personales sea transferido en los términos que señala el presente aviso de privacidad. Kidonk, ou konsyan ke dat e enfòmasyon ke w ap transfere avè yo a, kidonk se de bagay kòmsi k ap rete pèsonèl avèk ant ou menm avèk yo. Nou konprann timoun? Kidonk se de bagay k ap rete pèsonèl ant ou menm avèk yo. Pa bliye kochte ti pati sa, si n pa kochte l, n ap wè lè n voye l ale, li p ap janm.